rasanble tout fòs viv vil la pou gade kòman nou ka poze pwoblematik la e jwenn de solisyon pou n kapab genyen yon Okay ki reviv. Tout fòs viv vil la. Nan lide pou l fè konbit pou sove Okay, ak gwoup sosyo-kiltirèl vil la anba yon sèl dominasyon nan lide pou retounen avèk tradisyon vil Okay yo, pandan n ap pote tout inovasyon tan n ap viv la egzije nou. Okay Reviv se yon estrikti ki deside enskri tèt li nan yon demach patisipatif. Pou ke nou eseye fè koezyon sosyal, sitou koezyon avèk ansanm de òganizasyon ki gen. Donk sa vle di ke pou la patwonal k ap vini la, c'est une grande première, men n ap la de manière permanente pou ke nou fè des activités au niveau de Okay, paske Okay dwe reviv. Okay dwe reviv, jan li defini tèt li a, se yon platfòm ki non sèlman pa rezime avèk fèt Notre-Dame, men se yon platfòm ki nan yon pèspektiv de sa n ta kapab rele yon avangadis ki ap fòse Leta poze de aksyon kote Leta pa janm fè. M panse ane sa ap gen yon grand premyè ki nan pèspektiv fèt la, n ap fè yon senpozyòm. Yon senpozyòm ki ap eseye poze la problématique de la ville. Jodi a, depi de chen pipi nan vil Okay, Okay inonde.